Semèn sa a, fè anpil pale anpil, don bagay, on bagay Guy Wewe di, ki fè on ekip pale anpil. Le roi pran Guy Wewe an grap, m t ap gade Sègo Gogo. Sègo alamòd, afè pa m tout tan gen tan. E an pasan m ap bay Sègo anpil respè. Misye gen anpil merit, misye gen anpil respè. Donk, s on nèg ki pran plas li kareman kòm gwo animatè nan HMI la. Dayè, m pa kwè misye fè radyo Pòtoprens. Misye sòti Port-de-Paix nan radyo ke l t ap travay. Misye tou eklate, al Sendomeng tou eklate, li pa menm pase. Gen de nèg ki pase pa Basen Ble, Port-de-Paix, ou dimwens pou y ale Pòtoprens, yo eklate. Sègo pa fè tout pakou sa a li menm. Big up brother, kenbe fèm pa lage Sègo. Bon bagay frè m. M wè Sègo pa lage Wewe tou. Guy m pa dakò. Guy m pa dakò, m pa dakò Guy. Guy m pa dakò. M pa dakò sa w di a. Donk, m pa pral frape w jan lòt nèg yo frape w la, jan nèg yo britalize w la. M wè Leroy frape w di. Leroy gon bagay ou di tou m pa dakò. Gon bagay Guy ap fimen an kachèt non. Donk, m gen anpil respè pou ou tou Leroy. M sonje lè m Pòtoprens m ap koute w nan Enèji. Efektivman te gen yon premye 2 novanm vre w fè yon jounen w ape anime. Ou fè yon jounen w ape anime. Mwen s on nèg ki nan tèm danimasyon radyo, Leroy s on top. Misye bon. M pa dakò Wawa. Wawa m pa dakò. M fanatik ou vre. Men Guy m pa dakò. Guy m pa dakò. Kesyon Etienne pa nan nivo la m pa dakò. E pa vre Guy. Pa kite emosyon fè w ap fè sa, fristrasyon zafè m lan fè w ap fè sa. M konprann ke Reginald Dener pa vle sèvi avèk ou. Nou gen des antesedan men fò w jere sa. M konnen w gen kapasite Guy pou jere sa, ou gen konpetans, ou gen kapasite. Dayè se yon nèg ki fè anpil efò. Gen de kote tou mete HMI la, nou pa ka kont sa. Sa pa gen moun ki ka gen dout de sa. Ou fè gwo efò nan HMI la, men m pa dakò. HMI la pa nan nivo la, m pa dakò Guy. HMI la fò sa w ye a Guy. Ou kòmanse nan RCH 2000, si m pa twonpe m an 2008 je crois. 2007, 2008, yon bagay konsa. Ou ale nan, an 2009, ou ale nan Planèt Kreyòl, alepòk Raphaël Belizaire fè m fè konesans avèk ou, m al bay enfòmasyon nan emisyon lan, enfòmasyon sou djaz nan emisyon lan, lè sa n te konn pran enfòmasyon yo sou Konpa Magazine, pran li an anglè, tradui li an kreyòl pou n bay yo. Donk, m pa twò dakò avè w Guy. E HMI pa nan nivo, aprè sa w travèse, de Planèt Kreyòl vin gen 12 janvye, ou travèse Basen Ble, mwen menm ki nou ou rantre, ou te gen kouzen w ki se Boule, mwen fè w rantre nan Planèt Kreyòl yon fason pou nou ta kapab konkiranse Daremon, m te di ou se grenn nèg ki ka bare Daremon, efektivman ou te etèn Daremon nan vil la alepòk. Dada, 080 Daremon, afè pa m. Ou te etèn Daremon vre, e nan vil la, aprè sa ou vin retounen Pòtoprens, ou ale nan Vizyon 2000, atèl pwen lè Vizyon 2000 ap relanse seksyon spòtiv la avèk Wilky Bonaventure, avèk Eddy Bernadotte, ou te rele m pale avè m pou ke m al nan ekip la, men m pa t ka, alepòk, m pa t gen mwayen pou m te kite Pòdepè, m te yon nèg, m te mouda chire. M se yon mouda chire, m te pi mouda chire pa rapò a jan m ye la. Si se epòk sa, m t ap ka vin Pòtoprens. Epòk sa, m t ap ka vin Pòtoprens, m t ap ka peye kay la, m t ap ka jere kesyon manje a. Sa yo rezoud. Kay, manje, sa yo rezoud. Men alepòk, m pa t ka rezoud yo, m pa t ka vini. Pafwa, ti moto sòti. Ya, e, m pa dakò. De Planèt Kreyòl travèse, de Vizyon 2000 ou travèse nan viza, ou ale, eksetera, ou vin pati, ou vin travèse, ou nan eklè. Ou fè anpil efò, men m pa dakò. Lè w di HMI pa nan nivo, m pa dakò. M pa dakò. M p ap di pou ki rezon, men kesyon, m p ap di pou ki rezon Guy, men kesyon HMI pa nan nivo la, se pa vre. Se pa vre. Se pa vre Guy. Se pa vre Guy. M p ap pè di sa, se pa vre. Kesyon HMI pa nan nivo la, se pa vre. Antouka, e, m panse, e, pou gran, pou mwen menm, pou sòti gran nan dosye sa, se chèche rezoud pwoblèm lan avèk Zafèm. M pa di w al mande padon non, men chèche rezoud pwoblèm lan avèk Zafèm. Paske kouran Zafèm lan pa gen animatè ki ka bloke l, pa gen moun ki ka bloke l. Se yon djaz ki ne pou l mennen jan w wè l ye la. Se de gwo nèg ki ladan l, nou p ap ka bare l. nou p ap ka bare l. Nou p ap ka bare l, ou p ap, platfòm ou p ap ka bare l, sa k cho p ap ka bare l, p ap ka bare l Guy. M panse pou soti gran nan dosye sa, fòk ou, 1, fòk ou fè etchenmay ekskiz piblik Guy. Kesyon etchenmay pa nan nivo la, ou wè mo sa, ou wè fraz sa, li ka desann ou atè plat. Fè atansyon Guy. Se nèg Pòdepè parèy mwen, m te kotwaye w a yon sèten moman. Donk, m pa konn si w bliye m kounya. Ou konprann, men m te konn pale. M konn mande w sèvis, ou rann mwen yo, ou konprann? Ou toujou prè pou mwen, se nèg pa m. Men Guy, m wè mo sa a, Guy, Etchenmay pa nan nivo la, m ta swete w fè Etchenmay ekskiz piblik oubyen w anlve mo a. Sa ap fè w parèt gran. Paske semèn sa a nèg ap fin avè w. Ou konprann? E l p ap bon pou ou. Li p ap bon pou ou. Epi dezyèm bagay, kòm nèg m konnen ki gen kapasite, ki gen konesans, donk chèche rezoud pwoblèm la avèk Dener e Reginald Cange. Zafèm an jeneral. Ok, e sa m te gen pou ou. Donk, kesyon etchenmay pa nan nivo la, Guy. Mo sa a, m ta swete w fè yon live pou ekskize, pou fè yon ekskiz piblik. Sa w ye la a, se etchenmay ki fè l. Jan Sè Gogogo te di l, ou pa gen kenn kote ou te travay oparavan Guy, ou pa gen kenn karyè, pa egzanp mwen menm ki te travay nan Sogesol, m te travay nan lekòl, m gon karyè kounye a, m gen 6 an depi m ap travay nan leta, donk sa vle di ke m gen dwa di ke, m gen dwa di laprès pa nan nivo men m pa ka di sa. Ou konprann? Ou pa t gen okenn sa w te fè. Ou pa gen anyen w te fè ankò ke laprès Guy. Ou pa gen anyen w fè ankò ke etchenmay. Si w kay, ou gen machin, ou gen kay kote w ye an, pitit ou lòt bò a, Sendomeng, tout bagay, se etchenmay Guy, pa fè sa. Fòk ou bat pou kapab anlve mo a, epi mande etchenmay ekskiz piblik. Ok Guy. M panse w ap tande, w ap ramne a la rezon, w ap tande sa n di a. Ok? Ok mon ami frère. Epi kontinye travay ou, w ap fè yon good job, ou nan, m pa di w nan somè a non, men ou anlè a. Ou anlè a. Anpil moun se goumen ap goumen pou yo jwenn ou Guy, men ou gen 2 erè w fè ki kapab koute w chè. Erè zafèm lan, fò w chèche rezoud pwoblèm lan avèk Dener, e answit fò w fè Etchemay yon ekskiz piblik. Piblik.